ankò, men. Ti bebe a, men, lè grenn diri yo ba li. Non, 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 gen mirak vre. Wi, men. Men avè m gon kouzin mwen ki fè yon pitit, men. Li mache avè l rale, men. Sa bon, sa bon, sa bon. Mezanmi. M tande yon ti bri devan, ban m rive m mande moun yo, kay kèk moun ki devan, ban m rive m wè. Jezi, swaf sa ap touye m wi. Ou fò m jwenn dlo a. Ay nou ret la n ap bay blag. Pandan se tan mwen m grangou anpil tou wi. Ou grangou? Misye grangou. Nan grenn diri manman w konn bay pitit la ou pa manje ladan nan ou pa grangou vre monchè. Kenbe la ti mesye dam. Byen. Byen la frè. Mesye, eskize m wi. Sa n konnen m gen la? Depi maten m ap mache nan lari a, m swaf. Yon ti boutik anlè pi wo a la, m te ka achte yon ti dlo. Ah, se kwa la mawozo? Ou wè moun grangou men. Yo, nou fè malonèt, m ale. Ranje kò men. Yo, depase w la, tout gen mi. Ok, patwon. Pakèt medam nan baz ou pa. Talè m ap fè w al jwenn li. Talè m al fè w al jwenn li. Manman w te mete yon bous atè a, w ap soti, ou soti pou w vin pran. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yon ti dlo n pa ka voye m achte. Pa gen pwoblèm. N ap plonje sou bous. Pa gen pwoblèm. Sa w gen la? Sa w gen la? Kote w sot la? Li pa gen anyen. Oh, oh, men la prin. On bous w ap ranmase atè a la? E pa okenn bous. W ap fè baz la wont. E pa anyen non. L ap fè baz la wont. Non, e pa anyen. Bon, l pa t ap fè anyen vre. Vin ba l. E pa anyen. Vini. Ou bon la? Bagay la gate wi.